Bonjou, bonswa tout moun, Espas Kominotè antre lakay ou. E non pa mwen se Jean Philistin Volcy, m pote yon ti videyo pou ou kote nou pral pale de pouvwa de goch e pouvwa de dwat ki daprè mwen menm an Ayiti nou pa gen ni pouvwa de goch ni pouvwa de dwat. Dabò n ap ankouraje w abòne ak chanèl YouTube nou an si w poko fè sa. Si w fè sa deja nou remèsye w e n ap mande w pou w like, kòmante yon fason pou w ankouraje nou nan travay n ap fè a. Epi pa bliye like paj kominotè espas kominotè la sou Facebook konsa plis moun a rejwenn espas la. Pouvwa de goch, pouvwa de dwat, se de tandans ki vini nan o diznevyèm syèk, ventyèm syèk, sitou dan de peyi kote y ap egzèse la demokrasi. Lè pa egzanp, w ap pale de pouvwa de goch, gen de valè jeneral pou konsidere. Lè w ap pale de pouvwa de dwat, gen de valè jeneral pou konsidere. E se valè sa yo m pral ba ou, epi m ap fè parantèz la pou wè èske vrèman ann Ayiti n gen pouvwa ni de goch, ni de dwat. Gen de konsèp politik ki asosye yo. Sa vle di, depi w tande konsèp sa a nan zòrèy ou, ou ka toujou gen tandans pale de pouvwa de goch oubyen pouvwa de dwat. Ki konsèp? Pa egzanp, sosyalis yo, demokrat yo, kominis yo, gen kèk, depandamman de pwogrè peyi a, liberalis yo, ou konn jwenn konsèp politik sa yo, yo regwoupe yo de goch. Epi w vin jwenn kapitalis yo, oubyen moun, alò, la monarchie, ça n'existe plus, je crois. Epi w vin jwenn tou, gen de libéralisme ki de dwat, depandamman de pwogrè peyi a. Mentnan, lè n pale de sosyalis, kominis, demokrat, nou jwenn yo plis de goch. Mentnan, gen de valè moun sa yo pral idantifye yo ke yo se de goch vrèman. Sa ke nou pral pale ann Ayiti la. Si n t ap pale de demokrat sèlman, sosyalis, bagay sa ann Ayiti, nou te ka di, a, nou ka di tèl branch li plis de goch, oubyen tèl branch plis de dwat. Men, sa n di la yo, konsèp nou site yo pa sifi pou oryante w vè yon pouvwa de goch oubyen yon pouvwa de dwat. Mentnan, yon pouvwa de goch, li gen de valè jeneral. Ann pran pa egzanp, lajistis sosyal, pouvwa de goch toujou ap defann jistis sosyal, paske pouvwa de goch se yon pouvwa ki la k ap goumen pou mas pèp la. Ann Ayiti, n pa gen jistis sosyal. Genyen tou legalite ann Ayiti, sa a pa egziste. Èske n ka pale de pouvwa de goch ann Ayiti? Genyen tou la solidarite ann Ayiti, ankò yon fwa, nou pa gen solidarite. Donk, pouvwa de goch y ap pale nou an ann Ayiti pa genyen l. Pouvwa de dwat, lè w wè pouvwa de dwat, ou jwenn kapitalis yo, ou jwenn liberalism yo an pati. Premye bagay nèg sa yo fè yo menm, se travay yo kreye. Èske ann Ayiti n gen moun k ap kreye travay? Non. Donk, ou ka kòmanse gen yon ide ann Ayiti pa genyen pouvwa de dwat vre. Paske moun de dwat yo kreye travay e lòt bagay ankò, yo sousye de fami. Donk, si w ap pa, e moun de goch yo tou sousye de fami. Si w ap pale de pouvwa de dwat, fòk ou wè travay, lafami epi la responsabilité individuelle. La responsabilité individuelle, pou w genyen responsabilité individuelle, fòk ou dabò ou gon leta k ap panse pou ou. Ou gon leta k ap kreye posibilite pou travay. Kounye a ou menm responsabilite w se al lekòl, aprann pou w ka travay. Menm si le pouvoir de droite, kapitalis yo, travay yo ba ou a se mezi pou manje pandan mwa a, epi pou tounen vin travay ankò. Paske nèg sa yo trè di nan desizyon y ap pran. Sa vle di, gon seri de bagay yo prive la yo menm, oubyen nou te ka di nan pouvwa kapitalis oubyen nan pouvwa de dwat yo, ou ka jwenn yon fami ap dirije tout peyi a. Ann Ayiti, ou te ka toujou gen tandans a di gon fami k ap dirije peyi a. Men, lefè ke fami sa pa ka oryante l, lefè ke fami sa li toujou ap chèche yon pozisyon pou l antre nan pouvwa a, mentnan ou pa ka pale de dwat e de goch. M swete ke ou konprann kisa k pouvwa de dwat e pouvwa de goch la, epi lè yon zanmi di w Ayiti gen pouvwa de goch, pouvwa de dwat, ant rale valè sa yo ba li, montre l yo, epi di yo, di m ki kote, ki pouvwa ann Ayiti k mete sa m ap di w la yo an valè. Lè sa a, w ap ka di, tèl pouvwa se de goch oubyen tèl pouvwa se de dwat. Apa de sa, jan mwen menm m di l, ou menm ou ka toujou di l. Jiska nouvèl dat, Ayiti pa gen pouvwa ni de goch ni de dwat. Mèsi yon lòt fwa ankò, ou menm ki deja abòne avè nou, epi ou menm ki poko fè sa, nou mande w pou fè sa. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt ti videyo. Ale, tchaw!